Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo sa, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade l, m ap di w bonswa. Avan videyo an menm kòmanse, nou konnen m toujou pran yon ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like li, si w pa t abòne ak chanèl la, sa w ap tann? Pandan w ap pran tan w pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen back. Nou tounen back ansanm avèk videyo jodi an, jan ke nou ka konstate, nou ka wè m gen bèl valiz sa nan men m. Valiz mon pipi achte mwen. Sa se valiz lopital pa Tele, ok? So, m te fè videyo montre nou kijan m ranje valiz lopital pa bebe. So, jodi an m pral montre nou kijan mwen ranje valiz lopital pa m, ok? So, nenpòt lè n ap gade videyo sa, nou ka wè enèji a ti jan pa fin twò la, e paske m ka di, m gen contraction, but ki poko yon strong contraction, kòmsi y ap vini and ale an menm tan. So, yep. M pa fè erè a, sèt fwa si m gen dlo a. So, ann kòmanse avèk anlè a. Valiz la gen anlè, l gen anba. So, ann kòmanse, actually, n ap kòmanse avèk anba valiz la avan, pou nou wè kisa mwen met ladan, ok? And pou bagay ke nou p ap wè ki nan valiz la, se ke yo sou kabann nan, nan chanm mwen, mwen poko al pran yo pou m vin mete. Ok? So, nan pòch anba sa ki n ap gade an, mwen gen kotèks sa yo. Mwen gen plizyè ladan, m te jis pran kèk grenn, menm si yo di ke lopital la bay kotèks, but m pote kotèks pa m. So, mwen gen kotèks sa yo, ke nou ka wè gen plizyè la. An apre, sa se yon wipes ki fèt avèk, m kwè sa yo rele l, li ta sanse chadèk, grapefruit. So, li fèt avèk li. So, pou m ka jis netwaye figi m, pou koz m tande yo pa benyen, yo pa kite w benyen. En ke so m jis ap siye vizaj mwen ak sa. Koz m pa yon moun tou ki fè makeup, ki gen pil bagay nan plim je, bagay sa yo. So, m ka pa menm use menm, but li jis anba. An apre, mwen ale avèk yon deodoran. Menm si w pa benyen, ou fè ti twalèt seche. I mean, ti twalèt ou sèk avèk twal. So, ou konnen ou ka toujou pase yon ti deodoran anba bwa w. M ale avèk bwòs pa m pou m bwose avèk. An apre, mwen gen yon spray pou m jis spray sou mwen. An apre, mwen gen ti pad sa yo pou tete m, paske tete m kòmanse koule kèk tan de sla. So, si ou te follow m sou Instagram, ou ka tande m t ap plenyen pou sa. Tete m, m pa konnen jan granmoun yo di la, debouche kèk tan, tete m ap koule lontan. So, mwen te tou gen yo la pou m mete. An apre, mwen gen sèvyèt sa, ke m pa t dwe pran yon sèvyèt blan, but m te dwe pran yon sèvyèt koulè. Actually, se sa k te tou sou men an, nou konprann, sèvyèt otèl yo. So, m gen youn pou m ale lopital. M konnen nou pral vin joure m wi, poutèt sa nou pral vin lapide m, but m p ap okipe nou. M p ap okipe nou, m abitye avè nou. M konnen nou pral rele m vòlè tankou Vayen, m p ap okipe nou. So, ann nou kòmanse avèk pòch sa ke tout moun ap rele anmwey pou mwen, m fè extra, m met twòp bagay ladan. So, mwen gen chosèt sa yo ki fèt avèk bon koton, paske fredi a, se bagay te li pè anpil, anpil, anpil. So, mwen ale avèk youn, m ale avèk de ladan yo sèlman. Koz, si Bondye, si tout bagay pase byen, m p ap ret anpil jou lopital la. But m ale avèk de ladan yo, de chosèt konsa. An apre, mwen ale avèk chosèt long sa ki prèske bay nan jenou, koz mwen di nou mwen pè fredi, and nou konnen Ayisyen apre akouchman, cheri nou toufe. So, Grann Alix te achte sèvyèt sa yo pou mwen, pakèt ladan yo, but m pran 3 sèlman. M pran yon gri, yon wouj grena, an apre m te ka di, ki koulè sa ye timoun? Krèm mawon? N a di m nan kòmantè a. So, m ale avèk 3 sa yo pou m mete anba, tankou kilòt epi sèvyèt kotèks, paske fòk so bèbè a bouche. So, m al avèk twa ladan yo. Epi, mwen pote yon kolan tou. Mwen pote yon kolan pou m mete lè m fin met kilòt, ou konprann, m fin met kilòt a bon twal, bon kotèks, m ap bezwen kolan paske n ap rele aba fredi. Aba sòbèbè fredi. So, yes guys, an apre, kilòt yo m pa bezwen detaye yo, kilòt yo, and yo vrèman gwo nèg tou, so sa se m al avèk kat ladan yo, kat ladan yo, de gri sa yo, avèk de nwa, avèk de nwa, so nou konnen kilòt, ou achte kilòt ou konnen ki a fo, ke w ap comfortable avèk yo. Mwen m te deja renmen kilòt ki pou ranmase tout ti dada m. Plaît-il? Ok guys, so grann Pepe te vin fini l t ap pale ansanm avèk mwen. So, e sa k fè videyo an te koupe. So, yeah, jan m t ap di nou an, mwen al avèk kat kilòt sa yo. So, jis achte kilòt ou santi w ap konfòtab ansanm avèk li, kilòt k ap chita byen sou ou, ok? And, an apre m gen ti pantouf sa pou m mete nan pye m pandan mwen anndan. An apre m gon ti boyo, ti boyo a dèyè a m pa t ko mete l ladan. M gon ti boyo dekwa pou m kanpe, pou m lè m al benyen oubyen m pa konnen si y ap kite m benyen, but m te mete l paske m sonje m t ap gade yon videyo Rose Demesieux te fè, kote l ap di dèfwa anndan an sal, ou konprann, so mete yon ti boyo nan pye w pou w ka benyen, menm si aprè w jete l yon ti boyo 1 dola, ou konprann, pou m ka benyen. Epi mwen al avèk de soutyen sa yo, ki se, m te ka di soutyen alètman an kreyòl. So, m pa bezwen rete toutouni nèt pou m mete, pou m bay timoun nan lèt. Ou ka just detache sa. An apre, ou bay pitit ou tete, ok? So, w ap jwenn yo, m achte soutyen sa yo sou Amazon, m achte sa yo, sa tou nan Amazon, ok? So, prèske pifò bagay nou wè la yo soti nan Amazon. Epi, mwen ale avèk de ti mayo sa yo pou m mete anba sweater. Actually, yo manch kout. Paske m ap met sweater a, m al avèk de ladan yo. M al on gri, kòm si nou konnen Teli renmen gri. So, tou de, m mèt di tou de gri. Jis on gri ki pi fonse avèk on gri ki pi pal. So, m al avèk de ladan yo. Doktè m nan te di m, m kwè ou pa fè anpil jou lopital la, so m al avèk on sèl pijama. But, in case si gen bagay m bezwen lopital la, tou pre lakay mwen, anviwon 8 minit, so m ap gentan tounen lakay la, grab si m ta ap fè plis jou, you know, but m al on sèl la, ki se pantalon, pantalon, m t ap chèche yon lòt koulè, but m pa t ka jwenn, m jwenn sa. But m reziye m pran l, but pantalon an, epi li vin avèk sa, on manch long, but m ap toujou mete youn nan ti mayo sa yo anba l, ok? An apre, mwen genyen sweater pou m mete pou m tounen back lakay sa, paske Alex pa t vle pote valiz pa l. So sa, se on mayo pou Pepe. So sa e afè pèsonèl Alex ke m pa bezwen detaye nan videyo. Sa yo se pou Alex. So nou ka wè. An apre mwen gen pat Sanojil, lè w gen manman Ayiti. M gen pat Sanojil lan, m te montre nou bwòs lan deja. So, mwen gen yon gwo boutèy krèm, which is, m pa bezwen tout krèm sa vre non, but po m, m konnen depi kounye a po m kòmanse dry, po m sèch, sèch, sèch. So, mwen ale avèk krèm sa, se a krèm sa m sèvi tou, oubyen shea butter. So, sa e te pou bebe an Aquaphor ki ta sipoze al nan valiz pitit lan, but li te ret nan valiz mwen. An apre, kisa k te gen ankò? M gen savon sa ki te soti nan men Marianne Joe. Se yon savon avwàn li ye. Nou konnen te li ap pwoteje ti blak la. Yeah. Epi, mwen gen sa ke m pa montre nou an, se yon kolan pou m mete pou m tounen. Epi nou konnen fòk m gen aparèy la. Aparèy la pa bezwen al nan valiz la paske lè m ap soti, m ap mete aparèy, ok, lè m ap plede di aparèy kot. Kot la, se li m ap mete pou m soti pou m ale lopital. Se li m ap mete pou m fonksyone de tou lè jou. So kot la pa pral nan valiz mwen, li devan. Epi sa nou pa wè se yon kolan m ap mete pou m tounen. Kot lan dèyè a avèk ti sandal la, jan m di nou an, that's it. So se sèl sa ki nan valiz mwen. So guys, Alex vin rele m, li koupe apèl la. So, jan m di nou an, mwen ale avèk yon sèvyèt. Kotex. Bay, oh, on nipple cream pou tete mwen, paske m tande ke l on ti jan fè mal pou bay timoun tete. So mwen gen plizyè kalite, but sa, m mete l nan valiz mwen. Epi mwen gen yon Blistex tou ke m pa t montre nou, tankou yon sòt de gloss, m te ka di, pou po bouch ou, pou kòmsi, pou po bouch mwen pa pete, paske on ti moman bouch mwen dry. Nou ka toujou m ap di m swaf dlo, m swaf dlo. On ti moman tou, bouch mwen dry. So, se tout sa ki nan valiz mwen. Trè senp, trè senp, trè senp. Paske doktè a deja di m pa vini avèk yon pakèt bagay. So, that's it. M panse m ale avèk sa ki esansyèl. Eksepte sèvyèt la ki blan, ke l pa ta sipoze blan paske ou pral nan san. You never know. But, m di nou, sèvyèt otèl yo. So, I'm just pran youn, ok guys? Yeah, then that's it. Ou ka ranje valiz ou nan fason ou vle. Ou ka mete plis bagay. Then, yeah. Ou ka mete plis bagay. But sa ke nou pa wè yo, se bagay, se sweater avèk yon pantalon pou m mete, yon kolan pou m mete pou m tounen lakay mwen. An apre, epi rad m ap mete m al lopital la, anvan m al lopital, m ap just abiye, ke nou ka wè si m ap fè videyo an. Epi kot la pa bezwen al nan valiz mwen, l devan. So, se sa sèlman ki nan valiz lan, guys. Valiz la pa gen anyen ki konplike ladan. Trè senp, trè senp, trè senp. Ou ka ranje l nan fason ou vle, jan te li ranje pa m nan, e pa konsa ou bezwen ranje pa w la, you know. So, yes, guys. N ap mete fen ansanm avèk videyo a, but talè. N ap mete fen ansanm avèk videyo la. N ap wè yon lòt fwa nan pwochen videyo. Pwochen videyo a ka videyo akouchman, kon jan m di nou an nan kòmansman videyo a, mwen sanse nan early labor, tankou m gen doulè, but yo poko strong, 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 tankou kounye a ban m yon ti break, m gentan ka fè videyo a, but I don't know, you never know what's gonna happen. Sa k pa fèt apre, ok? So ret branche, guys. N ap wè pwochèn fwa nan lòt videyo. Si w poko abòne ak chanèl la, m ap mande w pou fè sa, ou p ap regrèt. Abòne ak chanèl la, please, 'cause m travay di pou nou, pou m rekòde, pou m chita m rekòde, do m ap fè mal, m still fè l. So please, si w poko abòne ak chanèl la, fè sa kounye a, ou p ap regrèt. Nou nan wout pou 13K, so m ta swete avan ane a rive, why not 15K, ou konprann? So yes, guys, so, wè. Do a kòmanse fè m mal ankò. So, definitivman, li fè lè pou te li ale, byen grese, chibòdè. A la dènye minit, m ak pitit sa yo vin parèt. So, yeah. Bye, guys. Pilòt di moun yo bye. Vant mwen ap fè m mal. Bye, mes bébés. Freaky.